pakèt gason ki trete fanm tankou se yon opsyon. Se kòmsi se yon choz. Se kòmsi se yon bagay yo antre nan yon makèt yo achte. Ban m di w byen. Fanm pa yon opsyon. Fanm pa yon choz. Fanm pa yon bagay ou antre nan yon makèt ou achte. Ok? Trete fanm byen. Sispann leve men nou sou fanm. Fanm pa yon bèt. Si w anvi bat, achte yon ti poupe pou bat. Ok? Paske fanm pa yon opsyon. Anpil nan nou tou, nou tèlman maledve, nou pa konn kòman pou nou trete yon fanm ke nou ansanm avèk li, ke nou nan relasyon ansanm avèk li. Nou di fanm nan sa nou vle, nou fè l sa nou vle, nou kouche fanm nou vle, nou fè tout kalite tenten. Epi kou fi sa revòlte, nou anvi bat li, nou anvi fè tout bagay. Rete tande, fanm pa yon opsyon tande, respekte fanm tande. Humm. Gen yon pakèt gason tou ki konn antre nan relasyon ansanm avèk yon fanm. Epi, lè l vin santi ke li tèlman fè fi a bagay, paske jou yon fi chwazi kite w, se pa jou sa l kite w non. L ap prepare sa lontan pou l kite w wi, se paske w fè l twòp, li pa ka sipòte w ankò, li oblije ba w vag wi. Anpil nan nou, lè fi a chwazi kite nou, se jou sa, nou te chwazi pou nou di l tout vye bagay ki te nan lespri nou. Mesye, evite fè sa tande! Evite lè w te nan relasyon ansanm avèk yon fi, ou te konn kouche l, ou te konn fè tout bagay ansanm avè l, epi lè w ap kite l pou w ap di l vye betiz, pou w ap di l vye bagay, epi si w te ba l yon bagay epi pou w ap pran l tande! Evite fè sa tande! Paske ou gen manman w, ou gen ti sè w, si yon gason ta fè l sa ou pa t ap kontan. So, evite fè sa tande mesye! Sispann lè nou nan relasyon ansanm avèk yon moun, moun nan pa konn enpòtans nou, li chwazi kite nou, just kite l ale. Epi depi w fè afè w dwat, ou fè afè w byen, w ap jwenn yon bon moun wi rive sou wout ou. Men si w fè sa mal, sa w fè sou tè sa w ap peye l. Ok mesye! Evite tande! Kòman w ap santi w? Kòman w ap santi w? Humm. Si w ta nan relasyon ansanm avèk yon moun, moun nan fin kouche w, epi l di w konsa, li te wè w t ap bay, li te vin pran tou. Kòman w t ap santi w? Kòman w t ap santi w ou fin bay yon fanm kòb, epi w konnen l pral bay yon lòt gason manje kòb ou? Kòman w t ap santi w? Kòman w t ap santi w tou, ou ta nan relasyon ansanm avèk yon fanm, èske w t ap dakò pou l twonpe w? Poukisa tou ou menm ou nan relasyon ansanm avèk fanm sa, epi w chwazi pou w ap twonpe l chak moman ou lè lide w di w? Poukisa tou ou nan relasyon ansanm avèk fanm sa, li pa trete w byen, ou pa jis di l li pa trete w byen epi w jwenn yon lòt ki nan ki sansib pou ou, ki vle viv avè w, ou pa kite fi sa pou w al viv ansanm avè l? Poukisa w ansanm avèk yon moun ou santi w nan prizon? Mezanmi, lè nou nan relasyon ansanm avèk yon moun nou santi nou pa alèz nan relasyon an, bat dèyè nou tande, paske gen moun k ap tann ou, gen moun ki konn valè w ki vle viv ansanm avè w tande. Evite rete nan relasyon ansanm avèk yon moun pou di paske w gen pitit, ou gen sesi, ou gen sela epi w ap mouri tande. Evite tande. Humm. Gen yon pakèt gason tou, yo pwofite de pwoblèm yon fi. Anpil fwa, yo wè fanm nan nan nesesite, yo chwazi rantre nan vi l, jis pou yo kapab itilize l. Anpil fwa, fanm nan fè timoun pou yo. Yo gen madan marye yo wi, yo jis nan relasyon ansanm avèk fi sa. Yo fin nan relasyon avèk fi a, yo gen madan marye yo, yo pa vle fi sa gen mennaj, e yo konnen yo p ap kraze fwaye yo pou yo vin viv avèk fi sa. Anplis, yo jalou, epi yo pa vle trete fi a byen. Anpil fwa, yo fè maji pou yo kapab jwenn timoun, pou yo kapab antre nan relasyon avè w. So, kòman w santi w lè w ap fè sa? Lè w nan relasyon ansanm avèk yon moun, ou wè moun nan vle viv ansanm avè w epi w ap maltrete l. Monchè, gen karma. Ou wè vi sa, li gen revè. Tout sa w fè nan vi sa, sou tè sa, w ap peye l. Ou pa peye l jodi a, w ap peye l demen si Dye ve. E m garanti w, depi w fè mal, konsekans ou ap trè di. Prefere w fè byen, tande. Ou tande? L ap pi bon pou ou lè w fè byen. Hum. Byen ti cheri, di m byen, kiyès nan peryòd sa, nan moman sa la, ki egare? Tout koukou klere pou je w. Tout moun nan moman sa la ap chèche kote sa bon. Tout moun nan moman sa la ap chèche yon kote yo wè yo kapab fè yon ti degaje. Tout moun ap chèche yon kote pou yo kapab wè, pou yo kapab mete yon bon bagay sou yo, pou yo kapab fè moun wè. Atò, ou panse w ap rive sou fi a avèk lajan l ap kite w ale konsa? Ti tonton, met jènjan sou ou tande. Lè w renmen yon fanm, rive sou fanm nan avèk kè, di fanm nan w renmen l. Lajan w ap vin ofri fanm nan pa ka fè l renmen avè w non. Si w wè l renmen avè w, m garanti w l ap vin use ou apre sa pou l ale. Byen ke fanm yo k ap fè sa tou gen konsekans yo k ap vini aprè. Paske, sa w fè sou tè a w ap peye l. Si w ansanm avèk nèg la pou lajan, lè l pa gen lajan ankò ou chwazi kite l, gen nèg k ap touye w. So evite fè sa, nou pa renmen moun nan pa manje lajan l. Epi konsa, n ap viv vi byen. Bye.